Nan okazyon pou kore jefò imigran nan kominote a, Zafè Imigrasyon lanse pwogram Start Now la ki pèmèt ou soumèt aplikasyon azil yo menm si ou poko gen lajan. Pwogram sa valid soti mwa jiyè a rive 31 septanm 2023. Ak pwogram Start Now la, w ap kapab gen kat travay ak sosyal ou pi rapid. Ou antre nan CBP One, sou fwontyè a, nan Biden, ak viza, elatriye. Pou patisipe, rele nou nan 561 566 3205, 561 612 95 81. Imèl, startnow@zafèimigrasyon.com. Tèm ak kondisyon yo ap aplike. Tout dwa Zafè Imigrasyon rezève. Nan okazyon pou kore jefò imigran nan kominote a, Zafè Imigrasyon lanse pwogram Start Now la ki pèmèt ou soumèt aplikasyon azil yo menm si ou poko gen lajan. Pwogram sa valid soti mwa jiyè a rive 31 septanm 2023. Ak pwogram Start Now la, w ap kapab gen kat travay ak sosyal ou pi rapid. Ou antre nan CBP One, sou fwontyè a, nan Biden, ak viza, elatriye. Pou patisipe, rele nou nan 561 566 3205, 561 612 95 81. Imèl, startnow@zafèimigrasyon.com. Tèm ak kondisyon yo ap aplike. Tout dwa Zafè Imigrasyon rezève. Nan okazyon pou kore jefò imigran nan kominote a, Zafè Imigrasyon lanse pwogram Start Now la ki pèmèt ou soumèt aplikasyon azil yo menm si ou poko gen lajan. Pwogram sa valid soti mwa jiyè a rive 31 septanm 2023. Ak pwogram Start Now la, w ap ka. Bon, ou deja konnen depi fè lè sa, se pa lòt lè, se lè Zafè Imigrasyon ki antre lakay ou. Tankou jan ou konnen, chak vandredi, n gen yon randevou pou n fè yon ti bat bouch sou sa ki gen rapò avèk imigrasyon. Non pa m se Mistè Max. Randevou sa ka se chak vandredi apati de 7 è. Alò, jodi a, m p ap tèlman pale anpil, m ap jisteman pale sou sa w wè m mete yo, men se vrèman liy nan pral pou ou. Ou menm ki apèn branche, mèsi paske w ap swiv Zafè Imigrasyon. Donk, ou gon sèl bagay pou fè, se pataje l pou yon lòt zanmi, yon lòt fanmi kapab jwenn li. Alò la, kounye a, bon m fè tchèk mikwo 1, 2 a la pou m konnen èske tout moun byen kopye m avan m pale nan vid. Mèsi paske ou pa janm rate randevou sa a. Mèsi tou ou menm ki pral pataje o pli gran nonb. E mete ti pwen pou mwen la a pou m konnen èske nou vrèman tande mwen. Alò, bon m gade m wè si m tande tèt mwen. Ok. Trè klè la a, m gen anpil tan m ap bay kou la a. E bon bagay. Ok. Ok. Ok, ok. Alò bon m al sou paj pa m mwen menm, paske se la m pran kesyon nan kòmantè yo. Moun mwen yo, yo pa janm lage mwen. E tout moun ki abòne avèk Zafè Imigrasyon, mwen di nou mèsi. Ou menm ki poko abòne avèk paj Zafè Imigrasyon, se la nou poste tout sa ki gen rapò avèk imigrasyon. Pa gen lòt show, se nou menm, chak vandredi apati de 7 è. Jodi a nou pral fè yon bèl ti rale sou kesyon pwogram Biden nan, oubyen Humanitarian Parole, kote ke anpil Ayisyen te jwenn chans yo pou kab antre isit kay Tonton Sam nan. Men se trè malere, dèfwa w tande de bagay k ap rive, de kesyon de lougawou, e yo atribiye l anpil fwa avèk moun sa yo, men nou pa ka idantifye, paske nou pa ka di se yo, nou pa ka di se entèl paske nou pa konnen. Men nou vini pou nou pale tou senpleman de imigrasyon, ou menm ou kapab pataje pou nou wè nan ki mezi nou kapab rive avèk le pli gran nonb posib e tout moun k ap jwenn enfòmasyon an. Alò nou wè gen anpil moun ki pa pale sou kesyon kanal la, alò mwen fò m di w tou mwen menm m ap felisite e ankouraje moun Wanament ki pran inisyativ sa a pou yo kontinye fè kanal prezidan Jovenel te kite a. Alò fò m di nou zafè imigrasyon ap panse avè nou. Men gon pwoblèm nan kesyon kanal la, se ke w pa konn kiyès, si w ta bezwen ba yon bagay, ou pa konn kiyès pou w ta kontakte. Alò mwen menm m al Sendomeng sèlman 2 fwa. Donk, mwen menm si w wè m ta ba yon bagay yo sanksyone mwen, li pap, sa pap twòp pwoblèm. Nan tout vi mwen, m al Sendomeng sèlman 2 fwa. E m pa wè twòp bagay ankò, m gentan fin wè sa pou m wè yo. Donk, m panse ke li enpòtan pou nou mete men ansanm pou nou wè nan ki mezi n kab fini kanal sa sou nan zòn Wanament. Alò, on moun kanmenm ki nan zòn nan antre an kontak avè m lè m fin pale la. M gon ti bagay pou nou. Alò, mwen m pa mande moun, mwen menm m gon ti bagay pou nou. Rantre an kontak avè m, oke. Rantre an kontak si toutfwa ou menm ou se moun nan zòn nan. Fò al sou kanal la pou n fè videyo, m ka wè wi frè. O, o, ben wi. Enben, oke. Mwen resevwa kèlke apèl nan men moun, poko rele mwen mezanmi, poko rele mwen, poko ouvè lig nan, poko rele mwen, m ap ouvè lig nan talè pou ou, men kite m pale avan. Alò fò m di w mwen menm la, e m p ap rete twòp, paske jodi vandredi fò m al fon ti flannen. E wi, fò m fon ti flannen mezanmi. E gon nèg ki di, bon Max, vandredi e wikenn e lè pou t al koule gwòg ou, e lè sa w chita devan yon kamera ap fè fòmasyon pou moun, ayisyen engra. Bon, kounye a mwen, ba laj m ye la, bon, m al nan koule gwòg toujou. Monchè, vandredi pa vandredi, tout vandredi yo menm yo ye. Ok. Mwen resevwa de twa apèl kèk konpatriyòt ki te fin konfime nan pwogram imanitaryen Pawòl la, aka Biden, moun sa yo, yo jwenn imèl la kote ke y ap fè demach sa yo rele travel document la. Alò, si w apèn moute sou live mwen, m ap mande w eskiz, paske chak sa m pral pale, m pral detaye l pou ou kab konprann, e te mèt se te yon lwa mwen vin esplike w la a, mwen dekòtike l pou ou kab konprann, paske imigrasyon se limigrasyon. Donk, pran pasyans, pran kaye w, pran plim ou, pou nou kab pase yon bon moman ansanm sou zafè imigrasyon jodi a. Lòske moun sa yo fin fè tout demach pou yo ta kapab gen travel document lan, enpi nan yo genyen ki resevwa imèl oubyen yon notifikasyon ki di ke dosye a cancel. Mwen t ap pale yon zanmi yè, je crois, ki te esplike m sa. Mwen di l, eben, si sa rive, sè ke w ap bezwen reyaplike. Men lè m ale chèche nan nannan bagay la pou m konn egzakteman ki sa k pase, ebyen gen plizyè rezon ki ka koz dosye w la rive nan faz kote ke ou pral fè travel document lan pou ka vini bò isit lan. Alò, m p ap pale de moun ki fè travel document lan epi pa janm jwenn li non, mwen konnen gen moun sa yo. Men lefè ke w pa janm jwenn li, kòm imigrasyon se yon bann moun dezòd, donk m ka di kanmenm yon jou w ap jwenn li. Men ka ki pi mal yo, se lòske lè w pral fè travel document ou, epi w gade yon notifikasyon oubyen yon email ki di ke dosye an decline oubyen yo withdraw whatever. Premye rezon an se ke nan pwogram Biden nan, m te di nou sa deja, e m pral pataje yon bagay avè nou ke mwen menm m pa t vle di live. Premye rezon an se rezon fwod la. Kisa k pase? Pandan pwogram Biden nan, gen moun ki antre moun ke yo pa menm konnen. Sa k pase, se ke yo pa t vin nan biwo zafè imigrasyon. Y al jwenn yon nèg atè a la ki chita, ki di l ap fè Biden pou ou, li di w monchè ban m 20 dola. Enben, 20 dola sa l pran nan men w lan, li pran 2 a 3 mil dola nan men de twa lòt moun, yo mete yo nan aplikasyon an. Mwen gen yon zanmi ki te kouri vin nan biwo a, w ap sezi wè moun misye poko vini, men moun ki aplike pou li a, mete 3 moun, toule 3 moun sa yo gentan rantre isit Etazini Damerik, pi grenn moun pa l la poko vini. M ap gade sou figi misye kòman l move, kòman misye andyable. L ap mande m pou m cancel pou li. Men, moun yo te gentan vwayaje, moun yo te gentan isit Ozetazini. Jiska prezan, m pa t janm di l moun yo gentan vwayaje. Donk, si toutfwa ka sa rive, premye opsyon t ka genyen se kesyon fwod la. Paske anpil nan moun sa yo kounye a ki pa t fè aplikasyon pou ti jan, ti jan nan akawont yo, imedyatman yo rele imigrasyon, fè konnen sa, e menm si ka pa w la te gentan konfime, donk imigrasyon kapab toujou decline li. Dezyèm pati an, se moun ki te bay moun lajan. Si m kontwole konbyen òf ke m gen nan imèl zafè imigrasyon, fòk li apeprè 700 a 750 mil dola òf ke moun, sa ki ofri 2000, sa ki ofri 3000, sa ki ofri 3500 nan imèl zafè imigrasyon an. Mwen di tèt mwen, si mwen menm k ap di moun yo, piga nou bay moun lajan, pa al kite moun scam nou, y ap ofri m, mwen di kèt, ap gen moun ki viktim kanmenm. E kèlke semèn oubyen kèlke mwa aprè, w ap wè konbyen moun ki kòmanse ap plenyen nan kesyon yo te bay entèl kòb, nan kesyon moun y ap arete. Bon, donk, gen bagay ke w pa konnen, gen moun ki pati nan Biden avèk yon fo travel document, lè l rive Miami, yo tounen l. M te gen dwa pa chwazi fè live sa avè w, men m panse ke li ekstrèmman enpòtan, menm si mizè a ap pije w an Ayiti, quand il s'agit de partir, moun w ap bay regle kesyon bagay vwayaj ou, fòk ou verifye. Mwen estime ke gen anpil moun toujou ki kontinye ap viktim. Dènye jou m ap gade yon mesye k ale nan radyo Karayib, yon moun t ap fè Biden pou li, l bay 3000 dola, epi l pa janm wè moun nan ankò. Se vre se yon pwogram nenpòt moun ka aplike pou nenpòt moun. Men atansyon, moun ou bay kòb la, se petèt yon moun ki bay yon moun ki fè aplikasyon pou yon moun ki kalifye, epi ki bouwo anba moun nan, e moun nan pa menm konn bagay konsa. E w akoz de bagay sa, biwo m nan pran yon sèl chalè. Moun ap rele, moun ap mande, di ey poze w, se zafè imigrasyon. Se yon enstitisyon, ou gen 12 moun k ap sèvi w. Pa gen yon moun k ap oze fè sa, paske l konnen chak 3 jou gen yon odit ki fèt pou n konnen konbyen ka, pou n konnen konbyen ka moun sa te peye, konbyen ki nan akawont li, li konnen l pral nan dyèl la tou dwat. Nan biwo zafè imigrasyon pa gen tenten konsa. E pa menm dòmi reve bagay konsa. M ap gade yon zanmi ki ekri mwen ki di, Mesye Max, m ap ba w 2000 dola, w ap fè m antre, lè m vini, m ap travay, m ap ba w 2000 dola ankò, m ap peye 4000 dola. Alò, fò m di w genyen ki tèks mwen tou, ki di m, monchè, m pa gen kòb, fè yon jan w lage m bò isi a. Men nan lage moun bò isi, dèfwa se chatiman w konn lage sou tèt ou. Menm a pwòp fanmi w. Si toutfwa ka pa w la decline, se pa t yon fanmi oubyen yon zanmi ke w konnen ki te fè l pou ou, paske menm si yon zanmi, menm si yon fanmi te fè l pou ou, sa ka rive ke l yo decline li lòske w rive nan travel document la. Donk, m konnen nou gen moun ki rive nan kesyon sa. Jounalis yo pa ba w nouvèl sa yo. Yo jis ba w nouvèl, yo di w janvye pral rive, yo pral pran moun janvye. Yo pa ba w, yo pa di w bagay sa. Si se yon moun ke w te bay lajan, ou wè m di w m pa ta dwe fè l la, m ta sipoze fè yon konferans zoom pou m pale de sa avè w. Men m santi si m pa pale, m santi si m pa pale avè w, mwen menm, mwen koupab. Paske anpil nan nou, se mwen menm ki limyè a pou nou, lè l se imigrasyon. Si toutfwa w te bay, se yon moun ke w te bay yon ti tchotcho oubyen yon lamann, chèche jwenn avè l si ka pa w la decline oubyen yo cancel li lè w rive nan travel document lan. Zanmi ki te pale avè m nan, ou ka rele show a jodi a pou w ka fè yon ti pale ak moun yo, paske li ekstrèmman enpòtan pou yo konnen sa. E, Anpil nan nou ki ta pran yon travel document, ou ka pase nan èpòt Ayiti a. Men depi l pa bon lè w rive Miami, y ap arete w e y ap pimpe w tounen bak ann Ayiti. Donk, tanpri moun yo, si w pa gen mwayen pou fè aplikasyon pou zanmi an, pa pwomèt li. Konnen anpil nan nou, nou gen dwa di, ok, bon, m pa konnen w. Fò w ban m yon grese men, oubyen whatever sa w vle mande a, m pa konnen, sa se ou menm avè l. Men atansyon, moun k ap mande w la, pi devan, se yon kòb ke w kapab pèdi. Mwen wè de twa ka, mwen wè yon dam lòtrejou, m wè ki te nan Radyo Karayib, mwen di sa se egzakteman sa ki rive l. Donk se vre bagay yo difisil ann Ayiti, men li ekstrèmeman enpòtan pou w kapab jere dosye w nan yon fason ke w konnen w ap klè. E mwen menm mwen di w mwen gen òf yo sou imèl mwen. M pa janm reponn yo. Ladann ka gon 10 FBI tou, toujou menm sou entènèt. Se si ke FBI gade m, imigrasyon gade m. Men pifò ladan yo se Ayisyen. E anpil zanmi k ap fè imigrasyon menm jan avè m, ke m se pwofesè yo, ki gade m, ki rele m dèfwa, ki onèt, ki di m mèsi. Sa k pa rele m yo tou pa gen pwoblèm, paske cho m nan, tout moun mèt vin gade l. Veye a kiyès w ap pale dè kil saji de bagay Biden sa a. Konn anpil nan nou, nou renmen lajan. Nou tout renmen lajan. Veye konn a kiyès w ap pale. Nan imèl ke m genyen moun k ap ofri m lajan, se si ke m ap gen yon 10 FBI kanmenm. Sa se klè. Donk ou menm k ap fè imigrasyon, pran prekosyon. Twazyèm opsyon t ka genyen an, se ke moun ki te aplike pou ou an, yo k ap fè yon revizyon menm aprè yo konfime ka a. M pral esplike w sa byen pou w kab konprann. Gon moun ki kab aplike pou ou ki pa t vrèman kalifye, ki pa janm travay nan peyi a, ki sou, se leta k ap ba l manje, se nan seksyon 8 la l ye, se nan awouzin nan l ye, men l te fè l pou ou epi w gade w wè w konfime. Ebyen sa k pase? E field director nan USCIS lan, moun k ap pran desizyon yo, yo revize ka a. Lòt jou gon zanmi te rele mwen, li di m li fè rezidans li, yo voye rezidans sa ba li, apre sa yo voye yon lèt yo di konsa, yo withdraw li pou l voye rezidans sa tounen back, li di m kisa pou l fè. Kounya la, bon, mwen premye kesyon m poze l, m mande l kòman l te antre nan peyi a. Li te antre pa bato. Ebyen, se vre ke li mare yon US citizen, li fè green card lan, l al nan entèvyou, ofisye ki fè entèvyou avè l la apwouve ka a, li voye green card lan ba li. Men, an reyalite, moun ki antre nan bato an pa ka rezide nan peyi an si li pa gon gras ke yo gentan akòde l. Sa vle di ke si li pa gentan fè yon revè, li pa kapab gen green card la. Donk, mwen di misye, bon, si yo gentan withdraw li, paske se kat la k nan men w, ou ka gen yon foto green card nan men w epi w pa gen green card. Fò w konprann sa. Donk, kounye a, mwen di misye, si green card la nan men w epi se yon dezan li ye ankò, se yon foto w gen nan men w, pa gen green card, paske kou w ta pran l la ou fè yon vwayaj, ou deyò zanmi m. Ou deyò wi. Paske yo gentan revoke l nan sistèm pa yo a, se yon green card ki revoke, ou pa genyen green card sa ankò. Kounye a, w a di m konsa, ebyen, si m marye a Ti Jàn, li ka revoke green card mwen an tou? Sa se yon lòt bagay e m pral wè l avè w la, m pral moutre w, m pral esplike w li la kounye a pou w kab konprann. Paske gen sa yo rele le mal nan kesyon maryaj yo. Gen moun k ap fè moun mal, sa vle di ke ou fin ba l green card lan, epi apre sa, ou al dèyè pou wè si li ka revoke l nan men l, men m pral esplike w kisa pou w fè si yon moun fè w sa. Pataje live la pou m pa demenaje. Kou di nèg la, e DJ a. Twazyèm opsyon an, se ke moun nan pa t kalifye, epi yo te gentan konfime ka a. Lè w fin konfime a, ou ka rive pi devan w bloke wi. Kounye a la, ou pral konte sou dwèt ou pou di m ki kantite moun ki konfime an Ayiti ki poko janm ka antre Etazini Damerik. Gen moun la ki konfime ki voye travel document la ale. Nan prez, kote m ap pale avè w la depi mwa mas, mwa avril, jiska prezan li poko jwenn travel document la. Donk, se bagay m konnen moun yo pale avè m. Yo rele m nan telefòn. Tout moun yo zanmi m yo ye. Ok. Donk nou klè sou sa. Nan kesyon Biden nan, menm si nou wè nou pa tande l, li la wi, de tanzantan moun yo antre wi. Hein? Menm si w pa tande l, kòmsi jan w te tande l lan fòs la, men li toujou la. De tanzantan ou gon de grenn moun ki antre, tande! De tanzantan ou gon grenn moun ki antre, paske sa pa gen lontan ke m gen 3 kliyan ki konfime. E moun yo gentan jwenn link yo, yo submit pou travel document. Menm si w pa tande l, si w gon fanmi w, yon moun ke w konnen, li kapab fè l pou ou. Evite bay moun lajan. Egzanp, gen 3 moun ki pale avè m ki te bay yon sèten de jan m sot ba kòb. Pou te fè Biden, se sa l di m. 3 moun ki pale avè m. Ki di m èske m ka chèche l pou li sou sistèm nan, paske l te bay kòb lan epi l pa janm tande anyen ankò. Mwen di zanmi m, rete lwen m. Paske se tip la, se mwen wè l, mwen te wè ki gwo gay, ki gagòt ki genyen, son milyonè. Si w te ba l kòb lan, se li menm ki pou ban w resi, ki pou pwouve ke li aplike pou ou. Donk, si w te ba l kòb, ou pa janm gon resi, mwen menm, m pa gen sistèm imigrasyon nan men m. Anpil fwa nou pran m pou imigrasyon. M pa imigrasyon. M jisteman genyen yon ekspètiz nan domèn nan, men mwen pa, se pa mwen menm ki imigrasyon. Donk, sa vle di ke m pa ka gade si ou gen resi sou sistèm imigrasyon. Se imigrasyon voye l. Ok? Donk, m oze site non l paske m gen 3 moun yo e sa yo di m, m tande l, eksetera. Ok. Nan kesyon rezidans, pa bò isit lan, genyen yon bann jèn gason ki antre nan peyi an, genyen jèn fanm ki antre nan peyi an, ki pa gen okenn edikasyon sou sa yo rele imigrasyon o preyalab, sa di preyalableman. Sa vle di pandan moun nan Chili, pandan moun nan Brezil li gon pwojè pou l antre Etazini Damerik, pandan moun nan Ayiti li gon pwojè pou l antre Ozetazini Damerik, men san ke li pa gon moun ki pral antre l legal, men li pa gen oken pwojè pou l konn kòman li pral gouye anba imigrasyon. Ebyen ki sa k pase? Lefè ke se konsa l ye, sa fè m, se te min rezon ke m fè cho sa m ap fè jodi a. Ke m kòmanse, sa fè yon bon ti tan, e ni moun ki Meksik la, ki gen yon telefòn nan men l, e pou l tande m pran nòt, pou l ranmase pye l, pou l konn kòman pou l vin nan peyi a. Donk ou pa ka ap tande m pou panse w ap vin Etazini e kòb w ap vin ranmase. Anpil fwa nou prèske met kouto nan kou moun ki ban nou fè 2 jou lakay li. Paske lè n vini, nou wè kay la gen ravèt. Nou pa t janm panse si gen ravèt bò isi a. O, gen ravèt wi. Ravèt al nan nò wi bò isi a la. Yo wè an Ayiti yo di w ravèt pa met kolan. Bò isi a ravèt met kolan wi. Ou pa t panse si kay la te gen pinèz. Paske gon bagay ke yo vann ou de peyi a. E ke ou menm ou pran l, ou achte l. Men se lè w vini la a w ap di bon o, sa m te achte a se pa sa l ye. Daprè ou menm ou panse w ap jis vini, depi se ou met bagay nan pye w, w al travay epi w kòmanse ap fè lajan, bon la mwen menm m pral achte yon machin depi m rive, machin pa liks. Anpil moun ap di machin pa liks. Non, machin se liks, gen liks. Non, pa di sa. Anpil moun di, o depi m gon kredi la, mwen menm m ap achte yon machin. O Etazini, machin pa liks. Non, li liks. Menm si w gen kredi a, men kote w ap travay pou peye l chak mwa. Non, pa kouri di l pa liks. Li liks monchè, lè yon nèg chita sou yon BMW, se yon liks. Lè yon nèg chita sou yon Bentley, se yon liks. Kounye a w gen dwa di m ke gen plis opòtinite pou achte yon machin Etazini Damerik depi w ap travay paske yo ba w travay. Mentnan, ann tounen nan rezidans lan. E, alò fò m t al pase isi a wi la. Nan kesyon rezidans, nan kesyon rezidans, gen plizyè mwayen pou rezide Etazini Damerik. Sa ki pi koni an se madanm a mouche. Atansyon! Ou gen dwa marye avèk 50 000 US citizen ki gen anpil lajan, w ap travay, enpi w pa janm ka rezide nan peyi an, fòk ou oblije tounen lakay. Kounye a w pral di, Max, sa k pase, sa, poukisa m oblije tounen lakay mwen? M pa wè si ko klè, men la fò ta ban m yon ti tan. Bon, pandan m ap pale a, m tou klike, e m wè moun yo tou ret ap tann mwen. N a eskize mwen paske m pa t di nou sa, men m te di nou m pral pase isi a, wi, m cho. Ok. Men sa k pase. Lòske moun nan ap vini depi Ayiti, yo toujou di l konsa, monchè, kou rive, chèche yon jan w marye, wi. Kenbe tèt ou anlè pou w ka marye. Se sa yo di l. Men san teni kont ki stati moun nan rantre nan peyi a. Gen de stati ou rantre ou te marye a 50 000 citizen, on peta p ap tire. Gen de stati ke w rantre nan peyi a, ou te mèt te marye avèk 250 000 citizen ameriken, US citizen, on katouch p ap pati. Premye a. Nèg la konn sanble kòb li sot Lagonav, li pran bato, epi bato a lage l Kiwès, oubyen bato a lage l Jipitè. Alò kounye a fò m di w gen anpil Ayisyen k ap antre pa Jipitè. Donk si w pa konn Jipitè lan, se yon zòn ki tou prè m nan la nan wès pa m nan. Ou pran Ananifò apati de exit 80 anwo a la, m kwè se, m ap di Ananifò, Anani 5 lan. Donk se Jipitè, se li k ap petèt kèlke minit avè m la. Lòske w antre nan bato a, se vre ou jwenn yon ti kòmè, ou deside marye avè l, men ou gon stati ki pa admisib. Stati ke w antre a, ou pa janm vrèman admi nan peyi a. Nou konnen, mwen pale sou bagay sa yo deja, men de tanzantan m gen moun k ap poze m menm kesyon yo, paske yo se de moun ki apèn rankontre zafè imigrasyon. M pral ouvè ba n fè ti pale talè, men pran pasyans, pran pasyans. Poko rele m kounya. Lòske se sou bato ke w antre, ou antre nan yon fason ke w pa t janm fè fas avèk yon CBP officer. Lefè ke w pa t janm fè fas avèk yon ofisye ki te pou fè sa yo rele yon intake pou ou pou kapab antre nan peyi an, kèlkeswa li ta pral mete w nan prizon oubyen li ta pral lage w, ebyen ou pa enspekte, donk ou p ap ka rezide sou tèritwa. M pa di w pa ka rezide non, men ou pral bezwen tounen lakay ou lòske w gen I-130 an ki apwouve, donk yo pral voye l bay Visa Center, menm jan avèk yon moun ki t ap antre ann Ayiti pou tounen al chèche viza w anbasad lan pou k ap tounen Etazini ale. Sa se 1. Dezyèm moun yo, se moun ki genyen yon òd depòtasyon. Lòd depòtasyon an, lè w rete nan peyi an, epi lòd depòtasyon an te gentan vin final, donk li vin fè ke ou menm ou pa admisib ankò nan peyi a, paske w te gen yon lòd ou pa janm deplase. Donk a se moman la, ou bezwen mande yon gras oubyen ou kab tounen kote tribinal la pou wè nan ki mezi li kapab ede w. Se 2. Twazyèmman, gon seri de kriminèl, gon seri de chaj kriminèl ki pèmèt ke ou depòtebo. Si toutfwa ou te lage anba chaj sa yo, gouvènman ki te la a pa t vrèman fokis pou l te voye w tounen lakay ou, ebyen chaj sa yo pral rale w tounen bak, Lòske ou marye avèk yon US citizen ki ta sipoze ba ou yon rezidans, ebyen akoz de chaj sa yo ki depòteb ou, ebyen li pral pèmèt ke li rale w back, ki pral vin fè ke w pa elijib pou yon green card, paske nan aplikasyon an menm, yo pral poze w kesyon yo, e le fè ke se a mouche leta ke w annafè, ou oblije di wi. Ou oblije di wi monchè, se yon nèg ki te gentan pije pèn ou pou 5 an. Ou sot fè 6 an nan prizon, ke w pa t ko gen yon green card, oubyen ou te gen yon green card, yo pran l, yo lage w nan peyi an, epi ou te tante reyaplike pou li, apre ou fin pije pèn nan, ebyen chaj sa yo, le fè ke l rele chaj lan depòteb, ou p ap kapab genyen green card. Bon, gen yon zanmi te rele m an Ayiti, alò li ekri m. Li di m papa l nan prizon depi mwad mas. Mwen di, o, sa papa w fè? Li di m papa l t ap kondwi, li fè aksidan. Mwen di, si l t ap kondwi, li fè aksidan, li pa ka nan prizon. Nou pral lage l. Li di non, li te bwè yon ti kleren tou piti. M di, a bon? Sa se yon lòt pè de manch. Ki stati l? Li gen tps. Ok, pa gen pwoblèm. Lefè l gen tps, li tanporèman pwoteje. Men atansyon! Yo pral dèyè pran tps la nan men l, yo pral revoke l. Paske l gen yon DUI. Se yon tach ki pa janm ka sòti sou moun. DUI. Ebyen sa k pase? Papa misye pa sèlman gen DUI lan, men papa misye tou gen yon fatal aksidan ki te kab koze lanmò, papa misye tou reziste lòske yo pral arete li, paske misye te bon jan gwòg. Donk, zanmi m si w ap tande m asireman se la ou te tande m ki fè w ekri m. Donk, papa w genyen 3 chaj. Anpil fwa n pa konprann, yo gen dwa vin arete w nan yon sèl grenn chaj. Pa egzanp, yon moun rele lapolis pou li vin arete w. Men imedyatman w ap goumen avèk polisye e wè k ap mennen w la, l pral mete yon lòt chaj sou rele resisting arrest. Sa vle di w ap reziste. Ou gen dwa vin arete w lè w gade w al nan tribinal la, w gen 7 chaj. Paske moun ki vin arete w lan, se pou State Department l ap travay. State Department se atoni an, gouvènman an, moun ki pral plede anfas ou an. Men, kounye a li menm, fò li mete le maximum chaj posib sou ou. E menm si jij lan ta drop nenpòt 5, w ap toujou rete youn kanmenm, fòk ou ale pije pèn nan. Donk, misye gen yon tps lan ki tanporèman pwoteje, se sur. Yo kenbe l nan prizon. Alò, mwen menm, sa m pral di w jodi an, si w ap tande live lan, se ke li pa nan men, li pa nan men jail la ankò, kounye a li nan men imigrasyon, paske yo mete yon ICE hold sou li. Le fè ke yo mete yon ICE hold sou ou a tout tps la ke w tanporèman pwoteje, alò yo vyole lalwa yo menm, yo nòmalman ta sipoze ka lage le fè ke l gen tps paske yo pa ka depòte l, men yo ka jwe yon jwèt mètdam avè w, yo ka kenbe l jiskaske tps la espire, epi yo pimpe l ba ou ann Ayiti. Donk, w ap bezwen degaje w pou w kab fè pledwari ka papa w la, paske gouvènman an li menm li vyole dwa papa w, e si toutfwa lè yo t ap arete l la, yo pa t menm gentan li sa yo sipoze li ba li, oubyen yo te fòse l pale, eksetera, donk ou pi bon toujou. Donk, tanpri, kontakte yon moun ki kab ede papa w nan ka sa, paske mwen menm, mwen pa kapab ede w nan kesyon kriminèl. M pral ouvè liy yo 561 566 32 05, 561 612 95 81, m ap pran sèlman 10 kesyon. Yon moun ki ri m lè m di m ap pran 10 paske lè nou anvayi m jis pa ka fè anyen. E bon, alò m pale de yon enspeksyon an, lè w pa enspekte sou bato an, e sa se youn. M pale tou de kesyon lè w te gen depòtasyon an, se swa w voye revè a pou l se ka retire l oubyen tounen kot tribinal la pou l ouvè kes lan pou l fèmen l pou ou. M pale w tou de deportable chaj yo. Men gen lòt bagay toujou wi. Gen lòt bagay toujou. E m te di w m pral pale w tou lè kesyon lè w pral revoke rezidans ke yo ba ou an. Men m ap kite l pou lendi. A men pa lendi non, vandredi pwochen. Paske m p ap gentan fè l avè w jodi a. Ok? M p ap gentan wè chapit sa avè w jodi a. Fò m bay tchovi yo liy nan pou yo ka poze kesyon. Alo, bonswa, ki bò w ap koute zafè imigrasyon, poze kesyon nan byen rapid. Bonswa, mesye Mike, m ap koute zafè imigrasyon depi Jersey. Nou salye tout zanmi nou Jersey yo, pa fè nèg yo wont non, poze kesyon nan byen rapid. Ok, kesyon pa m mwen genyen pou aprè midi a, yon moun ki gentan e yo ta aplike pou li nan pwogram Biden nan, gen pwoblèm, li gen yon ti pwoblèm antre moun ki fè aplike pou li a. Men tout bagay li fèt an oke, fin gen approval li, tout bagay li oke nan men l. E kisa moun ki gen pwoblèm ki te fè aplikasyon an pou li a, èske l ka mete yon arrêt ki pou enpeche l vwayaje pou l antre Etazini? Non, li pa kapab. Li pa kapab. Bon, l gen bagay la nan men l, poukisa l pa vwayaje? Oh, oh, m pèdi misye. Oh, sa se yon bagay ki enpòtan wi, m te ka tou pale a moun yo wi. Kèt. M pèdi misye sou liy nan wi. Zanmi m rele m ankò. M bezwen moun yo tande sa w ap di an, li ekstrèmman enpòtan. Rele m ankò tanpri. Kèt. Oh, m pèdi misye. Zafè imigrasyon, bonswa. Alo, bonswa. Nou salye w. Ki bò w rele n la? Monchè, tande m sou telefòn nan non. Se pou emisyon. Oh, eben n pale non. Ki zòn ou rele jodi a? Ah, ou rele m w ap rele m ankò zanmi. Ou tou sou liy nan. Nan ki zòn w ap tande emisyon an jodi a? Hello? Wi, zanmi m, nan ki zòn w ap tande emisyon an jodi a? Hello, mesye Max, m ap tande emisyon an nan Sentoma. Ah, kòmsi m jis Sentoma la tou? Wi, prèske chak wikenn. Oh, oh, enben, m lwen wi, ann ale, poze kesyon an non. Monchè, se mwen gen mwen gen yon moun mwen ki pwòch mwen, e li di m li gen yon matant li ki aplike pou li depi an mwa janvye, men yo pa janm voye anyen ba matant lan pa janm voye anyen ba li. Alò m te bezwen mande w kèk enfòmasyon, men pou mwen menm mwen mwen doute de m gen kwayans ke matant lan pa fè sa pou li vrèman. Men bon deja gen, ou deja gen repons sa. Mwen menm m te sot di sa talè a, mwen m pa ka, m pa konnen. Men fò matant la ta ba l resi a. Non li pa bay anyen menm. Sèlman, lè l rele matant lan, matant lan di toujou tcheke, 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 tcheke. Jiska prezan anyen pa pase. Ah, ok. Men l te grese men matant la oubyen se yon bagay li t ap jis fè pou li? Non, li pa te grese men matant lan. Lekontrè, se te matant lan ki te rele l, ki te mete l sou pis la pou byen di. Ah, bon, nan ka sa la, mwen m wè nwa. Fòk matant lan ta ka omwen ba l yon resi, mezanmi. Ba l yon resi, lè w aplike a la pou l a ba w resi an. Men omwen fò l ta gen nimewo resi a tou li menm pou l ka tcheke. Bon, si l pa gen nimewo resi a, kòman l ap fè tcheke? Ou konprann? Fè ti pale a matant la, se menm fanmi an. Dèfwa se yon ti pwoblèm ki konn rann koz sa. Fè ti pale a matant la enpi gade pou wè si tout bagay te ka ranje, oke? Zafè imigrasyon, bonswa. Kèt. M pap ka pran nou non, paske lè lòt apèl monte, li voye nou ale. Se pa fòt mwen non. Twòp moun ap rele. 350 000 moun ap rele nan chwa yon sèl jou. E Zafè imigrasyon, bonswa. Wi, mesye Max, ou te di mwen. Se ou menm ki t ap pale m de bagay ou gen pwoblèm avèk petisyonè a? Ann ale, bon m istwa non, sa k pase? Oh, kèt. Misye, wi, m ap tande w mèt pale, tout pèp la ap tande w la, yo ta renmen konn sa k pase. Moun pa l ki te pwòch pou li, ki te fè yon aplikasyon pou li. Kounye a li vin yo vin apwouve li. Ok. Pandan ke yo apwouve li, kounye a moun nan ki te fè l la, se yon bagay ki fè konsa konsa. Pandan l fè l konsa konsa, Bondye pou moun nan li apwouve. Kounye a moun nan fin achte tikè pou li, annapre. Ale konsa l pa kite l vwayaje. Li rive nan èpòt la, l pa kite l vwayaje? Li pa kite l vwayaje. Li cancel al tikè l, li pran kòb li, li di l ke pou l chache yon lòt posiblite pou l vini. Ok, talè, èske moun sa genyen travel document la nan men l? Tout bagay li nan men l nèt. Ok, sa poko gen 3 mwa? M panse travel document la fini premye semèn mwa d'octobre. Non, m ap fè misye vwayaje, monchè. Donk, se tikè a l cancel, e, men misye pa gen kòb pou l achte yon lòt tikè. Non, tout bagay gentan ok, wi, l ap vini, wi. Ah, bon, m t ap voye chache misye demen si Dye vle. Non, l pa ka fè l anyen. Non, depi l gentan fin apwouve a, yo gentan voye travel document la. Depi imigrasyon pa t gentan cancel li, zanmi ap vini kounye a la ou menm. M pa konn sa w te gen avè moun sa, chèche ranje koze w avè l pou nou ka antann nou, men la. l ap vwayaje nòmalman, ou mèt fè l vini. M pa gen. Donk kounye a ki sa t kesyon nan la? M pa ka konprann, paske sa t kesyon an la? Kèt, mesye, kite nèg la sou liy nan pou l esplike m bagay la non. Oh, gad yon pèp m genyen mesye. Ret sou liy nan ou menm. Wi. Lòske moun nan fin fè aplikasyon an, moun nan fin apwouve, èske l kapab deny tout bagay pou fè moun nan pa ka vwayaje ankò? Non, li gentan gen travel document nan men l. Kounye a la, sa fè l pa t pati lòt jou, paske moun nan cancel ticket a, se sa? Bon, zanmi, si w pa ka bagay, men sa m ap di w, fè moun nan al èpòt demen si Dye ve, epi rele m. Paske nan ka sa la, l prèske pèdi ni sak ni krab, ok? Paske m pa ka tande w byen. Donk, fè moun nan al èpòt demen si Dye ve. Li gon tikè nan men l pou jiska mwa sa k ap vini. Zanmi m, poukisa w al voye moun nan jis 28, yon bagay ki nan dispute? Li ka pa wè Amerika ankò. Ebyen, ok, demen si Dye ve m ap voye l. Fè l al èpòt demen epi rele m, ok? Ebyen, dakò, mèsi anpil. Ok, frè m. Kounye a la, yon bagay nan goumen, litij, voye nèg la jis 28. Kounye a, l pral fè 15 jou l pa ka dòmi. Zafè imigrasyon, bonswa. Bon, si m pa fè cho sa pou nou, bon, kote nou gad? Alo, bonswa. Zanmi pale fò, wi. Kote w ap koute m la? Zanmi m pa gen bèl vwa tande m sou telefòn nan. Tande m sou telefòn nan. Ya, sou telefòn nan w ap tande m. Ok, n ale. Kote w ap tande m la? Bagay Biden tou? Si m konnen m pa pale de dosye a. Kesyon mwen gen pou ou, Mesye Max, mwen salye w. Kesyon mwen gen pou ou, si ou ale nan imigrasyon, devan jij, devan jij dosye azil, epi avoka gouvèneman an mande pou jij la fèmen dosye a. Efektivman vre, jij la fèmen dosye a. Jij la fèmen dosye a, li di nou pou n al fè TPS. Kisa w panse nou ka fè nan ka sa a? Kòman l fèmen l? Ooh, se mwen m ap pran kou. Avoka se gouvèneman an te di jij la, e gouvèneman an pa enterese n fè depòtasyon nan moman an. E sitwayen ayisyen yo, yo gen TPS ki apwouve pou yo. E donk se pou y al ranpli TPS pou yo fè kat travay pou yo rete nan peyi a. Epi mande pou yo fèmen jistis lan. Epi efektivman, wi. Oh, nan ka sa l tèmine l, li tèmine ka a. Nan ka sa l tèmine ka a, li tèmine l. Fò m ta wè, voye alien number pou mwen sou WhatsApp. M ap gade m wè. Se tèmine oubyen si l fèmen admin. Si se yon admin closure, ou bon. Men si l tèmine l nèt, ou pa gen azil la ankò, ok? 937, bonswa. Wi, sèvis imigrasyon, bonswa. Kòman nou ye la? Monchè, m trè byen, wi. Ki bò w ap tande m? E Ohio. M salye tout zanmi Ohio yo. Yo pa vòlè machin ou lòt bò? Non, non, non. Nou gen bagay, nou nou respekte prensip yo. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Ann ale. E, se yon enfòmasyon m bezwen nan men w, kòman w kapab ede m. Si m bezwen fè yon divòs ke moun nan pa la, men se nan state North Carolina maryaj la fèt. Moun nan pa, moun nan move, li just move, m just bezwen debarase de li. Li just ale, li kite w nan kay la. Reponn mwen non, m ka konn kòman divòs la fèt zanmi. Li just ale, li kite w nan kay la. Bon, men misye ale. 407, bonswa. Bonswa. M salye zanmi m yo, kisa w ap tande? M ap swiv ou depi Fort Lauderdale. Nou salye tout zanmi Fort Lauderdale yo nan baz Guy Wewe Radio. Nou rantre nan sou fwontyè Meksik. Nou gen plis ke 3 mwa depi nou te voye yon azil ale nan imigrasyon. Epi resevwa l, sa gen 3 mwa pase. Men yo pa voye pyès notifikasyon pou nou. Se te yon avoka nan Katolik Charité ki te rann nou sèvis. Oh, Katolik Charité ap fè yon bann flay la, wi. M wè dezòd yo, wi. Pwoblèm nan pou yo ban nou isi, epi pou di nou kisa k ap fèt pou nou. Paske 3 mwa vre, nou poko jwenn pyès notifikasyon. Monchè, pou m onèt avè w, Katolik Charité ap fè anpil dezòd pou kounye a. M pa konn si e short yo short staff. E retounen kote yo pou konn si l ale, tande. Bon, non, yo di m ale, yo di m ale lè yo tcheke, yo di imigrasyon resevwa dosye a depi 13 jen. Oh, ebyen fè yo prente bagay la ba ou ki montre kote yo resevwa l la. Te resevwa l. Fè yo prente l ba ou, fè yo prente bagay la ba ou kote yo resevwa l la. Dakò, dakò. Epi ou menm w ap tèt frèt, paske ou konnen lefè ke ou gentan gon enstans, mwen m pa ka. Se nan kot pou m m ale pou m al mande sa k pase, èske m pa ka al nan kot tou al mande sa. Yo menm ki di w pou al nan kot pou al mande sa? Wi, yo di m pou m al nan kot pou m al Non, men si se yo menm ki ap ede w, se pa ou menm ki pou al nan kot la. Se pa vre, yon notifikasyon ban m deja. Ok, voye yon tèks sou mwen avè non w, enpi alien number w. Di m e nèg k autoriksho arete a, m ka konnen, paske m gen anpil moun k ap ekri m, ok? Dakò, n ap fè sa. 561, bonswa. M prale wi, n a wè ankò vandredi pwochen. Men m panse ke yè m te sove, vandredi pase m sove yon moun ki te gen sèlman TPS ki ta pral al Ayiti, li pa t menm gen travel document lan, m te sove l. Jodi a la m gen yon moun ki bloke, l rive èpòt la la, e moun ki te fè Biden nan pou li a chanje lide, li cancel tikè a. Men depi travel document la nan men mwen, li ka vwayaje. Kounye a la, m ap gad sa m ka fè pou li. E 812, bonswa. 812, bonswa. Alo, bonswa. M salye w zanmi, ann ale, ki bò w ap koute m la? Zafè imigrasyon m ap koute w depi Indiana. Ah, e nan ki zòn Indiana? Depi Indiana. Se pa vle di m ki zòn. Ann ale, ki kesyon gen la? E, yon ti eksplikasyon m bezwen wi, zafè imigrasyon, silvouplè. Ah, si se eksplikasyon, fò ou ta pale avè m aprè, ou konprann, ba, ou ta ba yon lòt moun fon. Bon m ale, bon m ale byen rapid, paske li pa twò pran anpil. Ok. Ah, li konnen li pa p jwenn mwen, ann ale. Ya, m gen randevou kot, pou m ale nan kot, mwa oktòb k ap vini la. Ret sou liy nan. Men mwen gentan, mwen te fè azil, mwen gen k ap travay, e anba azil la, e ke lè m rive devan jij lan, kisa m dwe fè? Èske pou zafè dosye azil lan? Wi, ou gentan gen kat travay deja pou 2 zan nan men w? Wi, pou 2 zan. Wi, ou ka poze, pa gen pwoblèm. Se lè w poko gen anyen nan men w ou kouri al fèmen nan, ki pwoblèm? Kounye a w ka poz li admin, mande pou poz li admin, ou ka poz, jan w di a, poz. Ou konprann? Pa dismiss non, men w ka poz li, ok? M ka poz. Wi, ou gentan gen kat travay nan men w, menm si w poz li, lè a p ap chanje. Lè w bezwen kat travay ankò, w ap reprann. Se jisteman w pa pral nan tribinal chak enstan, chak enstan. Men w ap toujou gen kat travay, w ap ka renouvle nòmalman, ok? Ok, dakò, mèsi. Se te yon plezi. Zanmi t sou liy nan, bonswa. Ki kote w ap tande n e poze kesyon? Wi, se toujou. E mwen sot rele, m te di w mwen Ohio a, mwen plis ap tande koupe. Ann ale non, ki kesyon w gen la? Ya, kesyon m gen se enfòmasyon m ap mande, kòman w kapab ede m. Mwen te gen viza, m te toujou ap citizen Etazini, m vin marye avèk yon dam US citizen, m marye, men m te voye dosye a sou Ayiti, dèske m pa t vle ret Etazini, m t ap tann bagay la Ayiti, men jan Ayiti vin ye a, a 15 jou viza pral fini, m oblije vini Etazini, mwen rete. Men dosye a pran ti tan, kounye a imigrasyon apwouve tout bagay, yo voye, m gentan peye viza, m gentan peye viza. Sèlman enfòmasyon fi a m te rete pou m jwenn, pou m voye ale avèk enfòmasyon pa m, epi pou yo etidye tout dokiman yo, aprè pou yo ban m randevou. Dam nan vin mou, li just leve l pati, m pa gen enfòmasyon de li. Kounye a la, mwen bezwen kòman m kapab fè divòs la pou m ta fè pou m ka debarase m. Ok, zanmi m, ou gen viza ou Etazini kounye a, se sa? Wi, ya, viza a fini, kounye a m gen TPS. Non men, tande, si w Etazini, poukisa w voye ou fè dosye a sou Ayiti? Non, lè sa m potko, sa fè depi 2019, lè sa m potko Etazini. Non, enben kounye a, men, ou peye viza a, kounye a, bon, ou te deside al Ayiti pou al pran rezidans lan? Non. Non, m ta pral ekri imigrasyon kounye a pou m di yo ke m ap pran randevou Ayiti. Non, ou pa bezwen ekri l non. Gen bagay nou ka fè pou ou. Kounye a la, fi a jis leve l pati l kite w nan kay la? Ya, li just li move. Pa gen kontwòl li menm ditou ditou. Ki nasyonalite l? M pa gentan ranpli fòm pa l la. Ki nasyonalite l? US citizen. Wi, m di w ki nasyonalite l, ayisyèn oubyen black amerikèn? Ameriken, ameriken, ameriken. Ah, ok. M jwenn ka sa yo wi. Bon, ti moso la, ou ka wè l yon lè, l wè l gon pitit wi. M pa di w sa pou bagay non, men mwen pi fò nèg m wè marye avè yo pati, yo gen pitit. Ok. Men sa n ap fè. Monchè, m konnen w nan strès, m te bezwen fè w ri, men m konnen lè yon nèg chita nan kay la, madanm li jis pati kite l. Men m konn bagay sa yo byen, oke? Donk e pa ou menm premye fwa sa rive. E sa pou fè, voye yon tèks pou mwen, menm si dam nan pati, n ap ma met bagay nan men w. Voye yon tèks pou mwen. Li te gentan marye avè w. Li te marye avè w, ou gen sètifika de maryaj ou. Tout bagay mwen nan menm. Enben, ou mèt kite, ou mèt kite dam nan anpè. Pa chache konn kote l ye, e voye yon tèks pou mwen met bagay nan men w. Ok? Ok, m ap tèks ou sou nimewo sa demen si Dye vle. Enben, ok, zanmi. Apre sa, chache yon bèl ti ayisyèn pou fè bagay yo. Enben, ok. Yo tèlman bay pwoblèm tou. Enben, ok, pa gen danje. M prale. Enben, ok. N ap wè ankò vandredi pwochen. Se si ke m wè n ap rele m toujou, men m pa ka pran apèl. E m pa ka pran apèl, fò m ale paske pa bliye m pase sou lòt paj. E fòk Guy Wewe Radio a monte. Mèsi avèk Momo, mètrès Dantor, e ki toujou pataje. Alò Momo se nan zòn Indiana wi l ye. Enben Momo, mèsi anpil. M wè w gen gwo non wi, mètrès Dantor. Enben ok, pa gen pwoblèm non la. N ap wè ankò vandredi pwochen. M pa t ap ka pran tout apèl yo mezanmi. M p ap ka pran yo, nou pa bezwen rele m ankò pou aswè a. M pral fè yon lòt wout la. E n ap wè ankò vandredi pwochen. Zanmi ki gen pwoblèm nan, ki gen pwoblèm tikè a, tanpri antre an kontak avè m. Pa voye nèg la jis le 28. E gade sa t ka fè. Oh, kèt, Abinader fèmen fwontyè kounya. Misye ka bezwen pou 28 la vre. Ok, men pa gen pwoblèm. N ap wè ankò vandredi pwochen pou lòt sòti Zafè Imigrasyon. Non pa m se Max, mwen fè sa konsa jan w wè l la chak vandredi depi l fè 7 è pou rive 8 è nan aswè. Nou fè ti bat bouch, mwen ouvè liy nan pou konpatriyòt mwen k ap poze kesyon. Anpil nan yo gen kesyon k ap domine yo, kesyon k ap boulvèse yo, kesyon ki yo pa ka pote, yo pa ka jwenn okenn lòt kote. Kesyon fò ta peye 300 dola pou yon konsiltasyon, enben m chita la avèk ou pandan inèdetan pou m kab fè ti koze avèk ou nan kesyon imigrasyon. Biwo nou chita kò l nan West Palm Beach, Florida. Nou travay pou kèlkeswa kote w ye Ozetazini Damerik, nou kapab travay pou ou. Ou jisteman gen pou voye dokiman yo pou nou. Bon, kounye a se teknoloji. Bagay yo byen fasil e nou itilize de sistèm ki pèmèt ke nou kab kominike avèk ou e nenpòt lè nou bezwen w e voye dokiman yo byen fasil. Pou jwenn biwo a se 561 566 32 05, 561 612 95 81. Donk se nan nimewo sa yo w ap jwenn biwo Zafè Imigrasyon. Si toutfwa ou renmen fèy zòrèy mwen, se mwen w ta renmen bay travay pou ou, enben rele m sou nimewo sa yo. E Zafè Imigrasyon s on enstitisyon, s on ekip ki chaje moun ladan l. Babay! N ap wè ankò pou yon lòt sòti Zafè Imigrasyon vandredi pwochen. Babay tout moun, pase yon bon wikenn. Pa pran anyen atè met nan bouch ou souple. Babay! Nan okazyon pou kore jefò imigran nan kominote a, Zafè Imigrasyon lanse pwogram Start Now la ki pèmèt ou soumèt aplikasyon azil yo menm si ou poko gen lajan. Pwogram sa valid soti mwa jiyè a rive 31 septanm 2023. Ak pwogram Start Now la, w ap kapab gen kat travay ak sosyal ou pi rapid. Ou antre nan CBP One, sou fwontyè a, nan Biden, ak viza, elatriye. Pou patisipe, rele nou nan 561 566 3205, 561 612 95 81. Imèl, startnow@zafèimigrasyon.com. Tèm ak kondisyon yo ap aplike. Tout dwa Zafè Imigrasyon rezève. Nan okazyon pou kore jefò imigran nan kominote a, Zafè.